M ap sòti san m pa konnen. M genlè pral fè yon ti travay. Men pou Bondye k fè m kite l antre, pou Bondye k fè m kite l antre. Anyen nonm nan pa itil mwen nan kay la. Bon, sa pap ret konsa non. Widou! Oh, apa w la? M pa wè sa m fè. Kay la cho pou mwen, se sa m fè. Men, toulèka, yo pa mal non. Mesye, m bezwen rasta wi. Pou l ban m nouvèl e 3 mesye sa yo ki te kanpe a. Paske gen youn ladan yo m pa tèlman rayi non. Paske m kòmanse razè, fò m bwase yo kanmèm. Chak jou m konnen m ap mache isit la, rele w nan telefòn, ou pa ka jwenn yo, yo pa ka leve kay, poutan yo di konsa pa viv nan kay 2 etaj, 3 etaj. Jodi a m ap konnen, jodi a m konnen si yo p ap. Ankò. M pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Chak jou vin la, vin kote yo vin dèyè lajan kay, yo pa gen kòb pou yo ba w. M ap mete yo deyò semèn sa. 3 jou m ba yo pou yo soti nan kay la. Paske lè yon moun pa ka, lè yon moun pa ka peye yon kay chè konsa, ou pa ka peye yon kay 350 dola, se soti nan kay la, nan kay ki dwe 2, ki ka lwe nan 5000 goud yo. Sa se non serye. Pou ki rezon? M ba yo 3 jou pou yo soti nan kay la. Ok, ou konn sa m ap fè. M vin la chak jou, m pa jwenn yo la. Ou konn sa m ap fè, 3 jou m pa la. Sa ka fè bòs? Patwon. Monchè, eskize m wi. M deja konnen pwoblèm yo. Men, e gason ye. Ou pa ka lwe yon kay nan men m. Jodi a pandan 3 mwa nou pa janm ka peye. Chak jou vin devan pòs nou m pa ka wè nou. Frape m pa ka jwenn nou. Sa m ap fè pou nou, m ban nou 3 jou. M ban nou 3 jou pou nou soti nan kay la. Nou pa soti nan kay la, m pral chache chèf mete nou deyò. Paske lè nou konnen nou pa gen kòb pou nou peye yon kay ki koute 350 dola, kisa nou pou nou fè? N al nan yon chanm kay ki lwe 1000 pèso. Osinon n al nan yon kay ki lwe 2000 pèso. Lè nou konnen pwoblèm nou pa bon pou nou. Chak jou m vin la, frè m pa ka jwenn madanm mwen. Frè m devan vwazinay la pa pale m jan n ap fè bri nan kay la. Jan n ap goumen, n ap fè diskisyon pou ki rezon? Ou gen rezon patwon, ou gen rezon. Paske. Non, pa di m gen rezon pou sa. Wi, e pa tout moun ki t ap pran chans pran tout tan sa pou nou san nou pa peye. Men ou ka konprann pwoblèm sitiyasyon peyi a, mond lan tou, nou pa ta rive jwenn travay pou nou te travay pou nou te peye. Ou konnen tout bagay te bloke. Nou pa ka travay pou nou te ka peye men a tout sa ou pran anpil pasyans pou nou ban nou 3 mwa nou pa janm peye bon si w pran yon desizyon kounya nou pa ka krimine w nou pa ka di w anyen pase ou bezwen. M fè pou nou, m pa koupe gaz nou, m pa koupe dlo nou, m pa koupe kouran nou, m kite tout bagay sa yo pou nou. Pou ki rezon m pral fè 3 mwa m ap kenbe nou nan kay la la, anpi a demanse pou fè m konprann ankò vwazinay ap di nou la, vwazinay ap di n ap goumen, n ap fè kont, n ap joure, n ap sesi, non pou ki rezon? Monchè gade, asoulèka m pa nan plis pale avè w. 3 jou. Ou wè jodi dimanch, madi, deyò. Ok? M pa tounen ankò non. Kisa m pral fè kounya? M pa nan travay, m pa gen anyen, e m pa gen zanmi pou m ta tcheke. Max pa nan anyen, Joshua pa nan anyen. Se nou twa k konn mache ansanm, nou twa k kolabore pou nou youn pa nan anyen. Epi talè a m sot ba dam nan 1000 goud. Li pran li rape nan menm li di ou kisa sa ka fè li pran lal nan salon lal nan salon li dim sa se zong li ka fè kounya men mèt a kay la vin ap pale anpil e li gen rezon nou fè 3 mwa nou pa janm peye li pran 1000 goud la lal nan salon li di se zong sa ka fè e m grangou m konnen m bay 1000 goud la li ta pran li t ale achte ti bagay li fè ti bagay ti manje ti bagay nou pou nou ta amize li pran li rape l nan men m o Letènèl si se ou menm ki te ban mwen l chanje l si se pa ou ki te ban mwen l tou retire l nan men m pou m ka viv byen pase sitiyasyon sa pa bon pou mwen. Paske pou moun nan mouri pa konprann ou, w ap pase anpil mizè. Ay, antouka, m ap chita devan pòt la tann li vini. Pase li soti avèk li a, m pa gen kle pou m antre. M grangou, li menm li soti. Ooh Bondye papa, di yon mo pou mwen. Paske sa m ap andire a la genlè se sèl mwen k ap andire. Jere gade madanm Max mesye. M ta swete Max toujou rete Max toujou rete la avè madanm li. Jan Max ap esplike m kòman madanm li ap viv avè l. Si pa m nan ta viv avè m konsa, m t ap di Bondye mèsi. Bon. Apa depi talè m pa wè Widoo, m fin bay 100 goud la e m byen grangou la wi. Bon, kisa l ka fè a 100 goud la Jezi? M pral pran kè l kontan. Antouka, gen bon fanm toujou wi. Ban m fin pou mwen sa nan bote mwen. Bon djòb m pa gen. M a la rechèch de travay m pa ka jwenn. M ap reziye mwen. Se lavi bon. Menm jan bagay la di, lè w wè l fè nwa se jou gran jou. M pa janm konnen. Antouka ban m fè yon ti kouche. Lè l vini la rele m. Mezanmi Max cheri grangou tiye w. Oh, men ti manje m pote pou ou an m konnen grangou tiye w cheri gen yon manje. Men ou ka manje cheri gen yon manje. Leve Max. Ki di m ap di m pa wè w depi talè la wi. Ou konnen m t al nan mache a Max m te ka fè ti manje a pou ou. Prese m prese m gentan pou fè ti manje a. Ou konnen m t ap fè yon ti beny. M bay ou wè m bèl? Wi oh. Ki lè w achte ti mayo sa la? Mwen te sot nan mache a wi. Konbyen kòb ou achte ti mayo sa la? 100 goud la w achte l? Mwen nan ti esmòn Pa di m nan triye dola w ale non. Nan nan ti esmòn ou konnen. Ou konnen fò fè kò an ti jan Max mezanmi nou pa ka lage kò a twòp non. Mesye fò ou konnen fò m pa met nan bouch ou. Si ou konnen m pa ka bwè twòp dlo ou pa toufe. Mèsi cheri. Enben cheri, di m non, sa fè w pran tan konsa? Te gen anpil moun nan mache a? Ou konnen Max, pandan m ap soti nan mache a. Bon ti diri a legim wi cheri. Ou wè l bon? Li bon? Ou konn madanm ou konn fè manje. Menm lè tankou bòlèt. Ah ou konnen. Pa okipe w pou m m pap fè m ri. Tankou bòlèt cheri. On kou bon, on kou pa bon. Mwen menm m pap fè m ri menm. Ou konnen fò m pran ti blag pou m fè w ri cheri. Wi, ou konnen mwen pa ri deja. Mwen menm sa mache. Mwen gen toujou nou mèt manje. Ou konnen m kite yon ti kal nan chodyè a. M pral manje wi. Ban m di w non cheri. Di m non. Ou te kwaze avèk vwazen an, ou sonje sa w ta pote pou mwen? Mezanmi, Max, m te bliye di w sa. Pandan m ap soti nan mache a, m kontre ak pitit vwazen an, m te pale de, m te ba l de non, m pale avè l de sa, li di m pou m pote tout done yo ba li, men l ap bezwen dokiman de nesans. Li te mande m Enben m gen tout la wi cheri. Li di m pote yo ba li, lè pa ka. Paske m pa ka chita ankò paske m remake ou fè twòp tan ap soufri avè m. M t ap tèlman kontan. Mesye kanmenm bagay pa ka et konsa non. M t ap kontan wi paske m pa Menm ke m ta jwenn pou m ta al nan mason, m ta M pase mizè twòp cheri. Ou pa kapab ankò. Ay Max, bagay la di, men m konnen yon jou fò Bondye retire nou nan sitiyasyon sa. Cheri, m koupe cheve a, ou pa menm di m si l fè m bèl menm. Oh li fò vre cheri, m renmen cheri a. Li bèl wi. Epi twòp plezi di m li pa bon non ni Joshua, li bon, li bon, pa okipe l, li bon. M renmen jan l ye a. Bèl ti koup wi cheri. Ou konnen la ou pa met gason tou. M pa janm pa fre. E sèlman ni an kontinye an twò long cheri. Se pitit la fre tou byen. Ou konnen cheri, sa wè men se m sa wè wè. En an la, epi nan depi. Ou konn jere tou, ou toujou fè ap ba yo ti lese lese. Men m te konn fè lavi pitit. E yon enfòmasyon pou mwen. Gen de ti mesye. Nan zòn kote yo te chita a. Ok, ok. E la yo te kanpe. Men m pa konn kay yo non. E la yo te kanpe. Epi tou m t ap pase. Epi tou m te wè yo. Gen yon ti seksi. Li gen gwo zye. Gen yon bagay nan mwen, m pral fè kò pa bon. M konnen, m konn sa. M konn tout bagay yo se lajan. Pou ka fimen, pou ka bwè. Bon, ou tou konn sa wi. Poze w. Depi w fin jere bagay la mwen, ou tou konnen w gen lajan nan men w. Yo, ebyen, sa k pase? M ap ba w sèvis epi ban m sèvis. Ebyen, pa gen pwoblèm non. W ap pale ansanm avè yo, w a chache enfòmasyon mwen, pa vre? Ok, ok, m ap mennen ankèt la epi mwen m ap ba w sèvis. Si w aranje w, kite sèvis pa m nan tou. Ah, m konnen w ap jwenn enfòmasyon, pa vre? W ap vin sou do pye m. M ap ba w sèvis. Ebyen, ok. Respè. M ap tann ou wi. Respè. Pa ban m manti. Ah, m poze m la, m ap pran van. Epi tou m tou ale wi. Respè baz. Ebyen, ok. Yeah. Shit. M pral byen brase manzè la. M pral jere, m pral ba l sèvis pou l ban m sèvis la. M pa nan tenten avè l. M ap byen jere l. Ban m tou al jere sa kounye a la epi pou m brase manzè. Mezanmi, apa Joshua mete m chita la, li te di m l ap vini, li pa janm pase. M pa wè Stéphanie, m pa wè Joshua. Nan ka sa, m ap deplase pou m al kay Stéphanie pou m al mande yo kisa y ap fè avè m ak timoun sa yo nan men m. M pa nan travay, m pa nan manje, m pa gen manje, m pa gen anyen nan men. Ti lesiv sèlman m ap fè, ti kòb lesiv la, bon e pa chak jou m fè. Nan ka sa mwen menm, m ap oblije ale kay Stéphanie pou m al pale ansanm avèk Stéphanie avèk tou Joshua. Paske m pa kapab nan ka sa. Bondye m ban mwen, mwen m pa t vle jwenn fanm ay gwòs, m pa t vle jwenn fanm ay pran pitit nan men vakabon pot ban mwen. Kounye a ou lage pitit nan men m, se mwen k pou pase mizè avè l. Non, nan ka sa m ap pot timoun yo ba li, li va demele gèt li avè l. Action. De timoun mwen, jan m te di w lè mwen t pral bwase pou m ba ou manje, lè w te pran ou te pran m avèk de men m, ou pa t pran m nan eta sa. E pa pa fout manyen m, pa manyen m non, m di w pa manyen m. Pa manyen m non. M fè san m tounen dlo pou ou, pa manyen m. Kòman, ou pa renmen m ankò? M renmen w, oh mezanmi, Joshua, si m ta di w m ta renmen w vre, ou t ap gentan wè nan kaka m ap pase w. Edikasyon timoun nan, kiyès ki pral fè l? Kiyès ki pral fè l? Ebyen, pa m lage w nan men manman m, manman degaje ansanm avè w y ap fè w, paske mwen m pa bezwen w ankò. M konnen w ap manje wi cheri. Pran yon bagay tande bebe. Goute. Mèsi cheri. Atansyon cheri, m konnen w manje lè m vini pou m vini ak bebe. M ap manje men sa m manje. E mwen pa de manje ki fè kòmsi ke ou pa fè yon gwo bout tonton. Mwen manje. Ok, m ap tann ou bebe. M ap tann ou bebe. Kite pou mwen madanm mwen gwo mesye. M ap byen flannen avè l. M ap fè laplanch. M ka pi bèl ti vi mesye. Pa pale avèk mwen non mesye si. Ou tande? E m bezwen w tou. M wè w, m pa konprann, m pa konprann ou menm. Ou tande? M pa konprann ou menm. E sa, ou konn kisa w fè pou mwen? Ou pral kot manman Sisi, ou pral kot manmi Sisi, ou pral chèche timoun yo pou met lakay la, ou tande? Afè de grann k ap kenbe timoun sa pa nan bagay sa. Paske se papa avèk manman ki leve timoun. Ou tande? Nan tout nèg yo sanble w se yon nèg ki papa. Kòman sa? Ou sanble w papa? Kòman sa? M pa pran, m pa pran, m pa pran papa. Pou wè moun ki gen chany, ki gen bwat chany nan men, pou wè moun sa yo ki sanble papa. Ebyen ou pòtre yo ou menm. Kòman sa? Antoulèka gade. Se pa li m pale w. E pa mwen, pa mwen, pa mwen, oh gade kijan Joshua kenbe m di. Pa fè m bagay Joshua pa gen dwa sa ankò non, pa manyen m non. E Stéphanie Joshua? E Stéphanie? Oh, manmi Sisi. Di m talè, ki kote nou ye? Oh, kote w soti la? Kote m soti? Wi. Depi avè m ap chache nan tout rak, m ap chache ni ou ni Joshua. Paske mwen menm m pa kapab ankò. M ap pale ansanm avè l la, pa diskite. Non, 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 non. Pa kesyon vye nèg sa. Depi lè w te jèn fanm m te gentan pale w. Mwen te di w nenpòt moun w a pa pran nenpòt moun. Ou te chwazi, ou te chwazi jiskaske ou arive fè 2 pitit ansanm avè l. Epi mwen, paske m te konnen se te yon moun li te ye, Non, non, pa di sa. Se paske li te bon pou ou. Nou lage 2 timoun nan men m. Mwen menm pou fè lesiv, mwen pou manje maten, mwen pou manje midi, mwen, alò nou menm nou rete nan lari a la, n ap flannen? Kounye a w pa wont? Èske w pa wont kounye a? Gade figi nonm nan, ou pa kounye a gade desepsyon li fè m. Ey, kanpe, tann, ey, tann, tande. Ban m tande mesye a, pale, m ap tande. M konnen se frekan tou ye. Sa panse w moun serye li ye, gad figi nonm nan. Antouka m te pale ansanm avè w, m di w m pral vin, m ap vini kote w. Konprann, m te ka pote ti monnen ba w, ou te ka ba timoun yo manje. Men bagay yo pa t yes pou ou. Ou konnen pa gen travay. Ou konnen m toujou renmen pran swen pitit mwen. Konprann? Men Stéphanie pa ban m tan. Maten aprè midi, joure m nan kay la, ou konprann, m pa ka chita nan kay la, m pa ka. Sa vle di bon m di w, mwen k ap jwe, mwen k ap jwe nan kay la, pa ka. Ou mete m san, ou mete m san Son sèl bagay li fè, kite m di w, se nan zo senpleman l chita. Maten midi swa e mwen k pral pran l nan kòlèt wi. Chak jou l leve nèt jwe domino. Jwe domino avèk yon pakèt lòt ti mesye ankò ap jwe domino. E mwen k al pran yo. Bon ki fè sanwont lan k ap pale. Kanpe la, ban m di w yon ti pawòl. Ou pa son moun serye. Ban m di w, ou pa ka, ou gen 2 pitit. M konprann sitiyasyon lavi a se pa ou menm ki fè l. M konprann sa mond la ap travèse a, se pa ou menm ki kòz. Tande m byen, tande m, kite m fin pale avè w. Men, se gason w ye. Fòk ou sòti pou chache travay pou bay timoun yo manje. Nou ka gen de timoun nan men, m pa konn si pou m monte avè yo, si pou m desann ansanm avè yo. M pa konn kisa pou m fè ansanm avè yo. Di m byen. Toutan se plen, li pa p met tèt ansanm avè l. Non, non. Estefani konn ki sèvis n ap rann mwen? Nou pral ansanm avèk mwen, nou pral chache pitit nou yo. Paske mwen menm mwen fin granmoun, fòk mwen chache travay mwen menm pou m okipe tèt mwen tou. Paske m pa ka travay pou ou paske ou jenn fanm, papa timoun yo. Se papa timoun yo mouri wi m ap ede w avè yo. Manmi Sisi tande, se mwen k te deplase m te mennen timoun yo ba ou. Ok, pa gen pwoblèm, w ap fè sa. Ou konn w ap rann mwen sèvis. Pa manyen m non, pa manyen m. W ap pran ti pasyans pou mwen tou piti, m ap chache yon kote, an atandan pou m chache yon travay pou m fè, epi jès pou m ka konnen mache, pou m ka vin pran timoun yo nan Ki kote, ki kote ou pral mete yo? Paske m di sa m pa ansanm avè l, paske m wè se yon mizè m ap pase, m te di sa deja, olye m te pran l pito e papa m te pran, m pa t konn se nan sitiyasyon sa m t ap tonbe. Tande m byen. Ou konprann, m ap jere pitit mwen ansanm avè l. M ap vin pran yo nan men w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap vin pran yo epi tou m ap jere. Pasyans pou konbyen tan? Ou pa bezwen, e pa anpil tan, e pa anpil tan, yon ti pasyans tou piti, m ap vin pran yo nan men w epi tou m ka fè sa m ap fè a. Gade, ban m di nou. Antouka, si w wè, m ba nou dènye lè semèn sa sèlman m ba nou. Ou wè demen semèn sa pase, nou pa vin pran pitit, m ap met de men nan m ap kòmanse rele anmwey, anmwey nan tout lari a. N ap moun ap mande kisa m genyen. Epi m ap pran timoun yo m lage nan lari epi tcha, m fin ansanm avè yo. Ey, sanwont, ou wè wont ou fè m pran devan manman Sisi, èske ou wè, èske ou wè, èske ou wè wont ou fè m pran la? Ranje kò w.